Alo? Wi, kote w ye la? M bezwen w ijan, m gen yon bagay enpòtan pou m di w. M ap tann ou nan 5 minit. Ya, lakay la. Dakò. Kounya la, m pral rele Didi. Alo, kòman w ye? Ya, m bezwen w, m gen yon bagay enpòtan pou m di w. Ya, lakay la, m ap tann ou nan 5 minit. Dakò. Pa pèdi tan non. Ok. Bonsoir chérie. Bonsoir. Kòman w ye? Anfòm, chita. Anfòm? Anfòm. Ou fè yon bèl mwa? Mèsi. Ok. Sa ki bèl? Anfòm, poze. Ou fè bèl mwa? Ou konnen. Ok. Chéri doudou. Anfòm, chita bebe. Wi cheri, ou rele m la, donk pou n pale epi m wè w gen moun la, sa k pral fèt? Ok, jis mennen nou la, e pa pou ni diskisyon, ni bri. Nou te arive kouche a nou toulède. Kisa? Woww! Ay, mwen ansent. Padon? Mwen ansent. Epi ou ansent ou rele m vin la, ou wè mwen menm se floup flap. Pa gen kesyon ansent w ap vin pale m la tande. Pale avèk bout gwo cheve w la tande. Kòman sa? An kalite moun sa w te ye la. Hoo! La femme, kalite moun sa w te ye la. Kòman? Kijan? W ap pran pòz ti san w epi ou te gen. Ey, wè lè w bezwen pale kesyon ansent, pa lonmen non Didi nan afè w tande. M pa t kouche avè w? Floup, flap, Floup, flap. Pale ak misye m di w. Ap vin pale m kouche w ansent, w ansent, epi mwen rele w vin di sa. Epi je l chèch, gade l. M ba w respè w. M ba w respè w anpil. An konsa w reyaji Didi? Kòman w vle m reyaji? Ou di konsa e sèlman w gen, epi ton ou gon. Wi ok. Ou pa di anyen ou menm? W ap fè menm jan avè l tou? Sa pou l di pitit li? Wow. Bon, m tande tout sa w di yo. Tout sa w di yo, yo vrèman, yo fè m mal anpil. M arive konprann, paske yo toujou di depi w kouche avèk yon fi, ou toujou dwe l. Bon, m pa konnen, m pa di m ap Pitit ou l ye frè m, pitit ou l ye frè m, pitit ou pou w Sa k di pa pou ou tou? Ey, pa lonmen non m ladan tande m di w men. Pa lonmen non ladan, nou pa t ladan tou? M ap fè tout sa m konnen pou m okipe pitit mwen, m pa bezwen konnen si l te pou mwen ak si l pa mwen. Enben ok. Alò, se sa mwen, paske. Figi nèg la. An Didi konsa w te ye la? Kòman m ye? Pou jan m te renmen w, ou t ap pran pòz ou renmen m poutan w pa t janm renmen m vre. M pa t renmen w vre? Ou ansent, ou vin lonmen non m ladan, e ou gen nèg ou a vin di m m te renmen w. Ki bagay renmen w ap pale la? Dakò. Jere bagay ou avèk misye tande papa. M ap jere sa. Antouka m pa ansent vre. M te jis rele nou la pou m konn kiyès nan nou de a ki te renmen m. Mwen menm ki renmen w bebe. Ou menm ki renmen m. Jan w sot reyaji la ou renmen m. Men nèg ki renmen m nan. Ou pa t janm renmen m vre. Emosyon wi cheri. Non. Kòm tou m te sou rezidans papa m, papa m rele m, li di m fò m antre avèk mennaj mwen, m te oblije fè chwa ant nou de a, m wè w pa t janm Wow, renmen m pral nou, sa w di cheri? Pa manyen m. Sa k pase bebe? Pa manyen m Didi. Ann ale cheri. Cheri, cheri, cheri m gen paspò wi.